Bonjou YouTube, bonswa YouTube, sa depan nan lè ke nou pral gade videyo a, pa bliye lè nou fin gade videyo a, abòne chanèl la, dakò, abòne chanèl la, like, kite kòmantè, epi pa bliye klike sou ti klòch la anba, silvouplè, klike sou ti klòch la anba pou nou ka jwenn tout lòt videyo Love pral lage yo, dakò. Avan m kòmanse videyo a, mwen di yon gwo kout mèsi e mwen salye tout abòne mwen yo e tout moun k ap swiv chanèl la ki poko abòne e ki gen pou l fè sa. Pa neglije fè sa, w ap jwenn tout sa w gen bezwen. W ap jwenn konsèy sou afè po, sou cheve, e latriye. Dakò? Pa bliye, ou p ap pèdi sa, ou p ap pèdi abòne a. Abòne chanèl la, silvouplè. E m mande nou kòman nou ye, kòman semèn nan te pase pou nou, èske tout bagay anfòm? Mwen swete ke tout bagay te pase byen pou nou, lan non Jezi. E toujou sonje priye avan nou sòti e lè nou antre. Paske si ou sòti, ou antre, se yon gras ke Bondye fè ou. Se pa pi bon, pi bon ke lòt yo. Ou konprann? Ni se pa pi bon, pi blan, jan chante an di lan, ni se pa pi nwa, pi nwa. Men se yon kesyon de gras. Medam e mesye, objektif videyo jodi an, m vin pale de yon mo k ap fè aktyalite e m tande anpil, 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 anpil ke Ayisyen toujou ap pale kèlkeswa kote yo rive, ki pa lòt mo ke rasis. Èske nou konprann? Rasis. Pa egzanp, nou konn kòman aktyalite peyi m ye, kòman Ayiti ye, kòman bagay yo ye. Dakò? Se yon peyi ki pa stab, ki pa gen okenn stabilite e ki pa ofri jèn anyen. Gen yon seri de peyi nan Amerik Latin nan ki ouvè pòt yo pou Ayisyen, kòm nou konnen depi aprè 12 janvye, jan bagay yo te vini, Brezil ouvè, Chili bay pase, e tan dot ankò, e latriye. Menm Ozetazini gen yon pakèt ki te gentan ale. Ou konprann sa m di w lan? Men Ayisyen, laplipa, m p ap jeneralize ka a, paske mwen menm mwen konsyan ke m pa konsa, e tan dot ankò, ki gen dwa deyò a, ki gen konsyans ki pa konsa. Men laplipa dè Ayisyen, yo renmen plenyen, yo pa janm satisfè lan anyen. Èske n konprann sa m di nou an? Yo pa janm satisfè lan anyen. Kèlkeswa kote yo rive a, yo ta vle bagay la a fason pa yo. Yo pa asepte okenn lwa peyi, menm lwa peyi, kòm peyi yo pa gen lwa, yo toujou panse tout peyi pa gen lwa. Se kondisyon pa yo a ki toujou pi bon. Afè pa moun pa janm bon. Kèlkeswa kote yo rive a, yo toujou wè moun rasis. M ap ba w egzanp ki trè klè. Ou nan peyi w, ou gen 30 an, ou gen 45 an, laj ke ou genyen an, ou fini lekòl ou, ou paran w goumen avè w, ou gen rantre nan inivèsite leta, ou fè etid, ou fè sesi, ou fè sela ba, ou pa janm ka travay. Si w pa gen yon manman oubyen yon parenn, jan yo di l lan, ki pou pase w anba, e dèfwa moun ki gen kapasite ap soufri, moun ki pa fè yon bon etid ap travay. Nou konnen kòman peyi nou fonksyone. Ou menm, ou menm, paran w fè yon efò ansanm avè w, li wè kòman w ap gaspiye nan tè lan, li voye w, oubyen ou menm ou gen posiblite, ou fè posiblite, yo ouvè yo ba w pase, ou rive Chili, oubyen ou rive Brezil. Rive ou rive, yo ba w papye, w ap travay, ou take care bil ou, ou konprann sa m di w lan? W ap travay, sa vle di ou peye bil ou, ou manje, ou bwè, e ou jwenn yon ti tchotcho pou voye bay fanmi w Ayiti. Ou pa sispann plenyen ke yo rasis, ke yo rasis. E tandiske sous rasis la, ki kote l ye? Se lakay nou li chita. Kòman w ta vle konnen yon peyi ki pa t gen etranje ladan oubyen ki konn gen etranje vini, vin vizite an kantite touris, al lakay yo, de yon jou a yon lòt, yon ekip moun debake. E moun sa yo pral santi yo fistre paske ou menm Ayisyen ou p ap janm asepte pou lòt nasyon vin estabilize yo lan peyi w lan, ou menm ou pa ka jwenn travay, byen ke sa fèt, men an majorite jan nou fè l la nou menm nan nèk debake nan lòt peyi nou blou, nenpòt ki 500 000 konbyen debake a, se pa menm jan. Ou konprann sa m di w lan? Moun nan ka santi l fistre. E fò w aprann konnen tou, se pa tout moun k ap renmen w. W ap jwenn moun k ap renmen w, w ap jwenn moun ki pa renmen w. Ò, ou ta vle ou rive nan peyi moun yo pou yo asepte tout sa w fè, pou tout moun renmen w, pou tout moun ba w lakèy, ap anbrase w, tout sa. Non, pa vrè ditou, paske nan peyi w ou pa jwenn li. Ou konprann? Sa, yo gentan di moun nan, oh, blan rasis, chilyen rasis, brezilyen rasis, ameriken rasis. Mwen m poko janm konnen yon nasyon depi m ap tande pou yon ayisyen pa di l rasis. E yo pa janm konnen vrèman rasis lan, sous rasis lan, rasin rasis la, pou la kote l byen plante a se lakay nou li ye. Egzanp ki trè klè. On moun ki fè reto lekòl, li fè reto, pa vre? Li fini, oubyen li fini lekòl li, ou menm, ou pa t gen posiblite, oubyen ou pa chwazi pou se ou fè on lòt bagay jis pou viv, li pa enterese w. Moun sa ki fè filo a, ou menm ki fè katriyèm oubyen ki fè reto a, ou gentan pa kad li, pa vre? Moun sa gen pou l ap pale avè w, li di mwen menm m pa lan stil moun sa yo pa lan kad mwen, bagay sa yo, e kokorat yo ye, bagay, moun yo pa konn li, pa konn sesi, paske lòt bò. Ou konprann? Ebyen kounya la pou di m konsa, ki akt sa ye? Lè w ap trete yon moun, W ap minimize yon moun, w ap di li pa lan level ou oubyen li pa lan kad ou. E tandiske, lè w rive nan peyi blan, bagay etid la, li gen enpòtans nòmal, se sèt tout moun konnen edikasyon se yon bagay ki primòdyal ke li ye, tout moun ta dwe konn li, tout moun ta dwe, men se pa sa ki enpòtan an, sa ki enpòtan se moun ke w ye an, se sa w ka ofri an. Ou konprann sa m di w lan? Men Ayisyen, yo toujou gade. Ou gon ti koulè, on lòt ki pi wouj pase w oubyen pi nwa pase w, li gentan swa swadizan li rele w bouda bourik, oubyen chachè nwa, oubyen grès machin, oubyen lòt la li rele w ravèt blanch, lè lapli tonbe tout grimèl santi ravèt. Epi w di m konsa, blan rasis ansanm avè w. Ou antre lan peyi moun yo, ou fè sa w vle, inè di maten, dezè di maten, ou lan lari. Ou gen dwa, menm jan ak tout blan. Byen ke yo gen dwa pa ba w dwa vote, petèt se pa bagay ki enpòtan. Men reyèlman, si yo fè yon bagay, ou gen yon kote pou al pot plent nòmalman. Ou gen leta. Ou gen sekirite. Vye grenn di w al jwenn li. Tandiske lè w lakay ou, li konn midi w ap veye kote yon bon zanmi ap sòti pou l ba w 25 goud pou manje. E tandiske ou rive Chili, ou rive Brezil, kèlkeswa kote nan peyi nan Amerik Latin nan, ou rive Sendomeng, w ap brase w mete yon jou travay la, ou jwenn afè w, ou granmoun, kle w lanmen w, ou vire lè w vle, ou antre lè w vle. Epi w di moun sa yo rasis. Di m byen, kòman w ta vle konnen pou tout moun renmen w? Menm Jezi lè l te vin sou latè l t ap preche laverite, l t ap pale, l pa t janm tout moun renmen l. Nou konn istwa trè byen. Menm lè yon moun pa ta pran tan l pou l li Labib, men m panse l ap konprann kanmenm, fò l tande kanmenm ke se pa tout moun ki te renmen Jezi. E jis kounye a la, ou wè se poutèt sa gen de wout. Youn fè adwat, youn fè agoch. Se swa w bò dyab la, oubyen w bò Jezi. Men ou pa ka vini pou w rive nan peyi moun yo di sa, oh, si entèl pa ba w pasaj oubyen moun nan pa rantre sou ou, chilyen an pa rantre sou ou oubyen brezilyen an pa rantre sou ou, oh, entèl rasis. Non, se pa vrè ditou. Rasis la se nou menm. Nou pa vle wè frè nou. N ap manje yo maten, midi e swa. Hein? Moun nan pa ka rive anyen. Moun nan jèn li nan peyi li, li pa chwazi travay avèk moun, li kreye yon aktivite. La nou gentan wè li, l ap depase nou, li pa sipoze la. Ou konprann sa m di w lan? Oh, se pa ti pitit entèl la ki te konn ap jwe ak ti pa m nan, oh, ti k ap piye atè a, se pa li menm k ap fè entèl la, m ap fè l konn jòj. Sa w konnen an, si se pa Bondye moun sa ap sèvi oubyen sa l ap sèvi an, si l pa fon jan, menm yon te yo p ap gentan ba li. Epi w ap rele lòt nasyon rasis. Oh, ou gen kran, ou konsyans ou boule. Konsyans nou boule mezanmi. Ou gen kran pou w ap di konsa brezilyen rasis, ou gen kran pou w ap rele ameriken rasis. Pandan w nan peyi l maten midi e swa w ap goumen, w ap touye lòt pou rive ladan l lan, si w ta tann yon lòt gen yon bout viza pou l ale a, ou p ap menm kite l ale w ap gentan griye l avan l moute avyon an. Depi a midi espedisyon gentan nan mouda l w ap griye l la, epi w gen kè w ap rele lòt nasyon sa yo rasis, ki ba w opòtinite, w ap travay, ou chita menm kote avè w ap manje, w ap bwè a. K ap griyen dan avè w tout vire tounen an, piske youn de twa grenn pa pi oubyen yo pa ret sou ou, ou di ou gen kè, ou jeneralize ka a. Se vrè. Se vrè, rasis lan egziste, gen ka sa li egziste. Ou konprann? E lan tout peyi. Men pa nou an pi mal, paske nou menm se ak pwòp tèt nou. Bon, ann serye mezanmi, ann serye mezanmi. Paske blan an li menm li gen dwa fè rasis ansanm avè w, li pa menm nasyon ansanm avè w. Sèt, nou se la, nou tout fè pati de planèt tè lan. Men fò w konnen, chak peyi gen yon fason, chak peyi gen yon gouvènman, chak peyi gen yon lwa, chak peyi, chak moun gen yon mantalite. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di, ou pa ka vle kòmsi pou moun sa, I don't know. Reveye nou, lèzay, reveye nou. Li pa bon konsa. Se pou n aprann renmen, remèsye moun ki fè nou byen. Sispann jeneralize ka a. Dakò? Paske vrèman rasis sa se nou menm, avèk pwòp tèt nou nou fè l. Sa pa yon pwoblèm si yon blan rive li pa vle ret sou ou, oubyen li pa zanmi w, oubyen li di li pa vle wè w. Sa pa yon pwoblèm si de twa grenn pase majorite an pòt. Paske depi, bon, imajine w, depi gouvènman an te gentan asepte w antre nan peyi, m panse gen lwa ki pwoteje. Menm lè lwa pa ta pwoteje w a 100 pou 100, men m panse gon bagay kanmenm. Pa vre? Men ou menm, ki lwa w gen nan peyi w? Esplike m. Lè w anèk antre sou sa, pitit sa oubyen fanmi sa te gen disisyon avèk sa, ou anèk antre a manchèt ou, ou rache fwa w la, ou rache sa w la. Oubyen tou vivan la nèg fè yon ti bagay la oubyen l gen dwa vòlè yon telefòn oubyen yon bagay la. Angiz pou ta pote bal lapolis, yon nèg pran yon kawotchou foure l nan tèt li, ou mete gaz sou li tout di, a tout dife a. Ki lwa k pwoteje nou? Di m byen. Esplike m, ki lwa nou gen nan peyi nou? Ou jwenn sa, ou vle mete men sou demwazèl sa, ou fè kadejak sou li, pa gen okenn lwa ki pwoteje l. Sa se madanm oubyen mennaj ou kenbe l ou kraze l abitan pa gen okenn lwa ki pwoteje nou. Ou rive la, ou derespekte granmoun, ou joure, ou di sa w vle. Ou trete moun nan kokorat, vòlè, etandiske ou gen dwa pa menm konn kote moun nan soti, ou pa konn paran l, ou pa konn kòman l leve, ki edikasyon l resevwa, ni anyen. Ou jis wè l, li san w pale avè l, oubyen li di tèl bagay, ou di vòlè, kokorat. Ki lwa k pwoteje nou? Nan peyi blan ou pa ka fè sa. Ou pa ka nèk rete pou ofanse moun konsa. Epi n ap pale peyi blan rasist. Sa vle di, moun nan rive lan peyi, chak peyi gen lwa pa w. Si peyi w pa gen lwa, ou pa ka kont yon peyi ki gen lwa. An serye. An serye. Sa vle di, si ou Ayiti, tout moun gen pati pri, ou konprann sa m di w lan, moun nan rive la, li lè pase, li pa bezwen konnen si te gen moun ki te la avan, piske li gen machin li oubyen li gen zotobil, li gen moun li anndan, lè pase, li jis al achte, lè nèk antre. Sa vle di ou vle lan peyi blan pou on nèk antre konsa. Non! Ou manti, bagay yo pa konsa. Fò tann tou pa w, se konsa. Epi sa w tande a di konsa, oh blan rasis. Oh depi se ayisyen, ayisyen pa. Sispann viktimize tèt nou mezanmi, se nou menm ki mete tèt nou nan eta sa. Paske nou pa gen konsyans, nou pa konnen nou son nasyon, nou ta sipoze ini nou. A kiyès n ap goumen? Maten, midi e swa kout bal ap tire Ayiti. Goumen ap fèt, moun ap mouri. E pa lòt nasyon k ap touye nou non. Epi w ap di nou, e w ap di m lòt nasyon rasis? Fè respè nou non mezanmi. Aprann viv non. Aprann viv. Aprann remèsye moun ki fè nou byen, moun ki fè, moun, premye, kon di pwovèb la di, pa jan, pa bliye, premye gout dlo a ki te leve pye, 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 pye grenn, pye grenn, pye mayi a, m pa, m pa sonje byen, eskize m fè sa, e. Si m fè erè, n a korije m nan kòmantè a, dakò? Ebyen, medam e mesye, m pa konnen si m pale anpil, men pa bliye, gade videyo a jiska lafen, paske videyo sa li gen bon konsèy ladan, paske anpil ayisyen pran woulib, on grenn de twa blan, oubyen on grenn de twa grenn ayisyen, oubyen chilyen, oubyen ameriken, kèlkeswa nasyon l ta ye a, ki pa rete sou li, oubyen ki pa vann m pa konnen sa l ta vle a, ki sa l ta vle nan men moun yo, yo jeneralize ka yo di, gen anpil chilyen ki renmen ayisyen, gen anpil brezilyen ki renmen ayisyen. Certes, moun nan gen dwa pa renmen w a nivo kòmsi pou di, pou l ta mete w lan pami fanmi l, pou l ta di ou se san l, ou se frè l, si lavi fanmi l ta an danje pou l sove w avan. Men, moun sa aksepte w lan vi l, kòm etranje. Si ou gen yon pwoblèm, li ka ede w. Moun sa kominike ansanm avèk ou. Sa se respè ke l ba w. Se nou menm ki pa respekte tèt nou. Paske, kèlkeswa Ayisyen ki fè respè l, ki gen edikasyon, gen moun ki panse edikasyon kòmsi se sèlman al lekòl. W al lekòl, w aprann li, men vrèman edikasyon se lakay ou resevwa sa. Dakò mezanmi? Moun ki pa t konnen yo tou aprann sa. Vrèman edikasyon se lakay ou reprann. Sa vle di, w al lekòl, w al aprann li, w al aprann ekri. Dakò? Gran, gen yon pati edikasyon ki, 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 ki la, ki nan lekòl lan tou. Men reyèlman, aprann respekte moun. Aprann renmen moun pwochen w kòm menm jan w renmen tèt ou. Li fè pati de edikasyon an tou. Dakò? Sa vle di, sispann plenyen, aprann viv. Si w ka achte yon bout machin nan Chili, nan Brezil oubyen Ozetazini kounya la, se paske etranje te asepte w antre nan peyi l. Se yon gras ke yo fè w, yo pa gen obligasyon ansanm avè w. Ou gen peyi pa w. Si w kraze l, w ap brile l maten, midi e swa, yo pa gen pou yo wè ansanm avè w. Sa vle di sispann plenyen, sispann bay chay pote, sispann jeneralize ka, paske se pa yon obligasyon pou tout moun renmen w, paske Jezi ki te Jezi, Li tout moun pat renmen l, malgre l tap pale laverite ke laverite, tout moun pa l renmen l. Dakò? A vle di sispann viktimize tèt nou ke paske n se Ayisyen se sa sak fè yo fè yo fè nou sa. Tande? Si nou sispann vann imaj peyi a sal pou lòt nasyon ap gade nou mal, lè w fini pou n di yo rasist. Dakò? Ebyen medam e mesye pa bliye jan m toujou di nou an, lè nou fin gade videyo a, abòne chanèl la, kite like, dakò? Klike sou ti klòch an. Pa bliye, si n pa klike sou ti klòch la nou pap jwenn videyo. Klike sou ti klòch la pou nou ka jwenn tout lòt videyo lè m pral lage yo. Pa bliye ke mwen renmen nou anpil, se la nou fini avèk videyo a. N ap wè lan yon pwochèn videyo. Mwen renmen nou anpil. Tchaw tchaw.